Non, ou menm, ou pral kanpe a. Yo, e ou k nèg Ti Lapli a? Gade kò w menm. Mesye, fò n pale fò wi mesye. M te di nou m ap voye videyo nou bay Ti Lapli, fò n pale fò. Ay papa nou la pou l vin dèyè nou. Mesye, pou kisa nou la? Kòb Ti Lapli a nou vòlè, di m non. Talè, bon m fè. Mesye, pale non mesye, m ap voye l bay Ti Lapli, di m sa n ap fè non. Bon sa, yon bon jou kon a misye leve. Leve tèt ou wi pou yo wè w menn. Yon bon jou kon a misye leve l al kote mesye kay chèk kay Ti Lapli a. L al dèyè yon monnen pou l fonksyone. Kounye a misye di l konsa l bezwen m tou. Pita pou m al kote l. Lè m al kote l, misye di m poko kounye a e vè 5 è. M di an sa misye ap regle konsa. Vè 5 è m vini. Li di konsa, on dil n ap fè pou n fonksyone la. M di, men m pa la. M di, pa fè l non menn. M di, pou konnen bagay nou pral nan cho, pa fè l non. Misye di, a nou p ap nan cho. Kounya m rive mwen menm kè m tèlman ap sote pou sa misye di an, m rele misye. M di al kot, m di al kot misye rele Samuel, m di al kot Samuel, al pale a Samuel, mande de kijan de bagay l ap fè a. Kounya misye vini, l di sa l di m nan e sa, kounya l ban m 1000, li ban m kòb machin pou m al andeyò a misye. Lè m rive andeyò, nou te gen de ti frè nou Pòtoprens lan tou. Lè l fè zòn 3 zè, nou gade nou wè misye ap vin a de timoun yo. M sezi, pandansetan papa m on kote, pakèt m gen fanmi m on kote. Kot papa w te ye? Nan Gran Ravin nan li ye. A sa vle di nou fè dil la, nou kite papa nou Gran Ravin? M pa konn si e dil bòs la. Misye tèlman mal fè dil lajan ki fè m kite madanm nan pitit. Madanm misye lavil tèlman n pa konn anyen, madanm misye Pòtoprens, pitit li Pòtoprens. Kot nèg ki fè dil la nan nou 3? Ou menm ki.